m te rankontre avè l tou dènyèman, lè m te di w ke te gon mesye ki te antre lakay m ki te vòlè valiz mwen. Epi menm kote yo t ap di m mesye a te pran valiz ou tou, se ou menm. Ok, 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 m wè kiyès. Kounye a w sonje pou rele m, ou gen bezwen kounye a, sa w Non, okontrè, non, okontrè, se pa gen m gen bezwen pou ou non ki fè m rele w non. Paske telefòn nan pa t nan men m, telefòn nan te nan men mari m. Kounye a la menm, wi m gen mari, mari m t al travay byen lwen, se talè a mari m nan vini epi l ban m telefòn nan, kounye a m pral achte yon bagay. A kiyès ou konnen m kwaze? Oh, di m non. Avèk menm mesye a. Avèk menm mesye a m kwaze. M nik ap voye yon mesaj bay yon zanmi m epi mesye a vin frape avè m tèt pou tèt gade kè m manke rete madanm franchman m sezi wi m sezi mesye sa genlè se yon gwo gogo mesye sa ye. Waw bon m diw wè mesye sa map bal yon repo trankil mwen konnen tout sa lap regle ok m deja konn tout sa lap regle e li menm ale kay ougan poul rete pokiko cheri m nan ebyen ok pa gen pwoblèm non kòm kounya mwen an misyon nou pap ka pale anpil nap pran yon randevou epi m pral voye w akademisi dakò. Oh madam ebyen bon si mwen menm si ou menm ki konnen kòm ou di wap edem m kòmanse di w mèsi davans paske mesye sa m pa konn si se adrès lakay mwen lap chèche pou l al fè dega e tandiske map viv nan kay pou kont mwen mari m nan pa la mari m nan al travay se chak fin de semàn al vini m vrèman pè m vrèman pè silteple si w ka ede m map di w mèsi wi. Ebyen misye li menm li santi grenn li plen. Ou kwè se vre? Si l wè li kapab atake w pou sa m fè l ap pase, epi mesye sa menm, li kontinye toujou, ebyen ok, konn sa k pase, demen si Dye ve, a 3 zè, m ap tann ou sou plas El Tabo a. Sou plas El Tabo, e kote, an ok, sou. Se kat li ye. Nan E mache kat la byen. N ap file ti zèl nou la, nou pa gen lechwa nou, n ap enjoy nou. Oh. Ah, pinga. M gentan kòmanse pran. Yo ban m kou pou tout la non. Non, monchè. W ap koupe kat la la. W ap koupe l mal wi menn. Ou kwè madanm sa son bon moun vre. Jan fi sa ap di misye sesi sela. Ou kwè se pou kou dam lan te bezwen fè sou mwen. M pa konprann dam nan menm. Epi l jwenn avè m l ap ban m bon jan tankou son madivin. Piga dam nan pran pòz son malfektè l ap ede m epi yon madivin li ye non. Antoulèka m ap pran chans mwen men sa m ap depi son madivin li ye m ap koupe krèk li. Paske m pa konprann figi l menm li sanble a yon madivin dam sa. De tout fason m ap pran chans mwen. Misye pa kite anyen mwen non. Ah, m tande pòt la frape wi. Mèt m santi m ki moun. Paske w konnen m gen anpil politik. Oh, ok, m dakò avè w wi. Yo, sa k gen la? Patizan, sa k cho? Anfòm wi. Nou la? Nou poze. Ok. Ok, antre non. Pa gen pwoblèm non. Dakò, dakò. E kot bòs la? Kòman bòs la ye? Misye anfòm wi. Ok. Men chèz wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Ok, mèsi. Woy! Se dyab nan mezon an. Gran bòs! Tout gason m. Misye vin kote ankò. Ah, misye vini? E ou bay misye chèz? Misye chita deja, se ou l ap tann wi. Ah, enben ok. Pa gen pwoblèm. M pral sèvi misye. Dakò. Ya. Pitit gason m. Oh, mèt. Kòman w ye la? Ah, mwen la. Kòman kò a ye? Bon, m pa santi m twò mal non. Ok. Wi, sa vle di m, kòm ou konnen m te gen randevou pou m te vin la, epi tou m gen yon bagay k ap pase mwen, epi m tou pwofite m vin la jodi a, epi m di pou m kapab pale ansanm avè w, bagay yo te ban m achte a, m tou achte yo m vin avè yo. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Enben antoulèka, m pral rele lwa a pou m konnen. M pa konnen plis de sa k ap pase yo. Ou konnen. M toujou di w sa, se pa mwen k ap fè, se lwa k ap fè. Mwen menm m pa konn anyen. Se yon moun menm jan avè w. Wi, sa w di a se vre wi. Enben dakò big gason. Ok, ok. Bon, nou pa menm non. Ou gon konesans ke m pa genyen. Nou pa menm. Wi, se sa. Wi, si nou te menm, m pa kwè m t ap vini la. Ya. Ya, enben, m konnen se kòm prensip. Depi yon moun vin lakay ou, nou pa di yo fè w sèvi, fò w di yo kòmanse jete kleren an la, pa jete l lwen non. Se la pou pit gason m. Fò n vide l atè a. Wi, fò n bay envizib yo. Se konsa l ye. Se envizib yo sèlman k ka di nou sa k ap pase. Paske nou pa konnen. Frè pa m, m ap sèvi w, m pa konn sa w bwè avè n. Ebyen, konnen. M ap bwè. Ok. M pa konn si m vide twòp. Non, li bon konsa wi. Ebyen ok. Oh. Boutèy la anfòm wi. Boutèy serye wi gason. M wè sa. Boutèy gerizon an la wi. Ah ok. Bon. Nou pral kòmanse gade pou n wè sa nou ka fè pou misye la. Nou pral rele lwa. Pou n wè kisa k ka fèt pou misye pase. Gason. Chèche mennen ban mwen, chèche mennen ban mwen, vire granmoun o, m pa ka travay ankò. Chèche mennen ban mwen, chèche mennen ban mwen, chèche mennen ban mwen, vire granmoun o, m pa ka travay ankò. Chèche mennen ban mwen. Chèche mennen ban mwen, chèche mennen ban mwen, mwen vin vye granmoun o, m pa ka travay ankò. Chèche, hey fout! Oh! Ti gason! Gason, kòman w ye? Anfòm, anfòm. Ti gason, kòman w ye? Anfòm, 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 papa. Oh! Pwoblèm, pwoblèm. Gason, ou nan kay la? Wi, m nan kay la wi, mèt. Fini? Ay! Woy! Gason. Mèsi. Wè dam ankò la. Dam nan chandèl la wi. Ah ok, an dam. Ou konnen. Konnen dam sa li pap pa parèt. Djab sa li pap pa parèt non. Dam nan nan kòw toujou wi la. Li nan kòm, li nan kòm. Li nan kòm. Sa wè mèt kafou, mèt gran chimen. Pa konn sak pase. Nap fouye la pou n wè. Oh! Pit gason. Mèt se mèt. Sanble pwoblèm ou ogmante. Ou wè gon 10 ki parèt la. Mèt kafou, daprè atik. Mèt kafou, mèt gran chimen. 10 sa a, ou konn sa l di? Pit gason. Li reprezante yon diskisyon. Oh. Hey! Pit gason! M. Ou ka jere ti gason m, ou antrave. Tankou lè m te rankontre, m te rankontre ansanm avè yonn. Diskisyon sa la, tale, tale. Ok, sa pratik. Mèt kafou, mèt gran chemen. N ap kontinye atik la pou nou, n ap fouye nan atik la. Ou chaje pwoblèm. Chaje pwoblèm. Chaje pwoblèm, gason. Diskisyon pi rèd. Chaje pwoblèm. Yon lòt dam ankò. Oh. Daprè atik la m fouye la, sa m jwenn nan atik la la. Wi. Premyeman, dam nan ankò, dam nan ap pèsekite w, menm dyab la. Wi. Dezyèmman, 10 reprezante la kòm yon diskisyon. Wi. E twazyèmman, nan lè m fouye nan atik la, mwen jwenn dam reprezante. Yon lòt dam ankò. Chaje pwoblèm, gason. Se dezyèm dam sa ki fè m konnen Wi. diskisyon sa a, sa k pase. Wi. Gon diskisyon k ap fèt la sou do w, ti gason m. Kot m ka chita tann madanm nan la? M chita tann li la. Bagay, m te bay obligasyon pou li te pale m, li pa t vle pale m. Ti gason m. Wi. Pa fè bagay la konsa non. Pandansetan w fin pale avè l la, gon diskisyon ankò sou do w avèk 10 sa a. Ah, ebyen genlè. De medam yo, gon konplo y ap pare sou do w, pitit gason m. Ah. Ka w grav. Enben, sa vle di, kote m ye la a, se lakay yon mèt m chita. Bon, m konnen tout bagay ka vini fasil pou mwen. Tout bagay ka vini fasil pou mwen. Pitit gason m, m ap di w sa, pitit gason m, lè m fè yon bagay pou ou, Wi. se pwoteksyon li ye, pa al nan chèche moun kont. M pa chèche moun kont, men dyab la pa vle kite m dòmi. Dyab la pa vle kite m dòmi. Depi m fè sa m kouche, m wè se li k parèt. L ap fè, pafwa m ap mache, l ap pase devan m tankou s on kout eklè. Wi, se sa fè m, wi. Ok, se rezon sa ki fè m te di w m t ap fè yon bagay pou ou, men se pa t yon travay definitif, se yon travay jis pou ba w yon ti soulajman tou piti. Ou te di m sa, ou te di m sa, men se youn nan rezon ki fè, ou wè men li jis ap pase devan w, men ou dòmi san pwoblèm. Wi, tankou l ap fè m fè grimas nan dòmi, l ap vin fè grimas ban m, epi lè w tande l ap pase devan m, fap! On moman konsi m wè l, men jan li te konn kole sou mwen, li pa ka kole ankò. Akoz de ou konnen ou te di m konsa, e pyès sa a ou ban m nan piga mache kite l. Akoz de li, li pa ka kole sou mwen. Men kanmenm l ap fè m pè. Se pwoteksyon li ye, gason m. L ap fè m pè. Kounye a sa k fè m achte bay yo, m vin ansanm avè yo, bay yo te di m nan. M vin ansanm avè yo wi. Ok, ok. M vin ansanm avè yo. Men pitit gason m, mete, mete, mete yo atè non. Wi. Men, mèt ba ba di pany. Se konn tout sa pou fè. Ok. Sa, Chèche mennen ban mwen. Chèche mennen ban mwen. Nou vin. Madanm, ki madanm sa? Kòman li te di m yo rele ankò menm? M pa t bliye non. Mwen eseye sone l mwen. Antouka, mwen fi ap mande si m gen mari. Ou gen mari? Avan telefòn nan ap sone li pa pran. Mwen pral nan lòt dezyèm son ankò mwen. Telefòn nan ap sone, li pa pran. Woy, oh, poukisa madanm, woy. Sa ou sezi konsa? M sezi m pa ale chita non. Kòman w ye? Mwen anfòm. Kote w pase? M pa t gen fòs pou m te chante konsa non. Kote ou pase? Tout bagay sa ou pa bezwen konnen yo, ok? M sezi wi. Donk, m vini la, m p ap rete anpil non, paske m gen anpil misyon pou m jere. M vrèman sezi. Non, ou fè m sezi wi. Franchman, m pa gen dlo la pou m bwè, m sezi wi. Anlè ou pase ou anba? Sa pa enpòtan. Èske lè m chita la ou te la? Non fòk ou ka di m pou m konnen. Oh oh. Yon jou w ap konprann. Ok? M vrèman sezi wi. W ap konprann yon jou. Ok, m pa vini pou m rete non paske m gen anpil travay pou m fè. Paske. Paske gen anpil bagay k ap pase, fòk mwen jere yo. E ou di m misye frape w? Bon, li kòmsi l pa jwenn avè m, li voye kou sou mwen non pandan m ap mache epi m te nan telefòn nan, epi m pa konnen li menm li wè m, men mwen m pa t wè l, epi l vin frape avè m. Bon, epi m vrèman sote. Ok, ok, ok. Li di m konsa, oh, m bezwen w wi, m ap vin sou ou, m ap vin sou ou an granmoun. Wè misye? Humm. M santi sa vrèman, m santi sa. Zefè, ou pa jwenn solisyon pou sa. Chè, m gen dwa di w jiska mentnan, dyab la ap pèsekite m prèske m pa ka dòmi. Epi l ap fè m, l ap fè m pè. Donk ki pwoblèm gason? Fè tout bagay sèlman, m ap di w sa gason. Wi. Kèlkeswa sa m fè pou ou, m ba ou kòm pwoteksyon. Wi. Pa al nan fè moun wè. Non, m pa fè moun wè. E pa al anmède kò w. M ba ou yon bagay se pou w ret trankil jis pou pwoteksyon w pitit gason. Wi. Men sa vle di tout mizè m wè dyab sa fè m pase. Men sa m m ta renmen pou m avè dyab sa pou m te ka reyaji avè l tou wi. Pitit gason. Wi. Gon pwovèb ki di w pa rann mal pou mal. Ah ok. Dakò. Sa ka rive si l tenas, sa pèsiste w. Wi. Men poukisa y ap mare konplo sou do m tou? Poukisa? Bon, gras a Dye, jan w te di m nan, m rive nan kafou a, m jete valiz la. Bon, depi m fin jete valiz la, m santi m kòmanse anfòm. Se sèl dòmi, prèske pa vle kite m dòmi, konsi kan m dòmi, m wè li parèt. Epi lè w tande m ap mache, epi l ap pase devan m, fap, fap, men li pa ka kole. Chak kan li pase, m frape pòch mwen, m frape pòch mwen kote ou ban m pren an, pren an. Kote ou ban m pren an, m frape pren an. Epi l ap pase devan m, fap, fap. Pa enkyete w pitit gason. Paske nou pral ba w gerizon an talè konsa. Pral ba w gerizon, m pa. Pral ba w gerizon an la. Gason, ou pa pral. Ou mete 3 ti fèy ladan l. Se la pou al. Pou al fiksyone misye la, apre sa. Afè dezòd ou wè k ap fèt, dyab pase devan w fè grimas. Pa dòmi, pafwa lè w ap dòmi ap fè grimas. Ok. Pa rete depi se lè w vini pitit gason. Ok. Tout afè w ap rezoud. Wi. Chèche men ban mwen, chèche men ban mwen, m vin de granmoun, m pa ka travay ankò. Chèche men ban mwen, chèche men ban mwen, chèche men ban mwen, m vin de granmoun. M mèt retire valiz la? Wi, ou ka retire valiz la patwon. Ok. Chèche men ban mwen. Bon, men bò isi. Chèche men ban mwen. Chèche men ban mwen. M vin de granmoun. Chita, chita, mwen chita, mwen chita. Chèche men ban mwen. Pitit gason, m fiksyone misye pou mwen. Li kòmanse jwe avè m. E m pral montre misye po piman ak grenn piman kiyès ki pi pike. Paske misye fè yon derespektan. Bon m montre w. Gade la pou w wè. Oh! E sa l al fè kay gangan sa a? Gade. Oh, e kisa l al fè pou l al tiye w oubyen? Ou wè? Sa vle di l al mete grenn nan bonda l. E gade sa. Oh oh! Bon. Ou wè lòt pi rèd la ankò? Sa k pi rèd la? Bòkò a ba l pri pou l al jete valiz la nan kafou. Hey! Ok. Nou p ap rete non. Li jete valiz la? Li jete l. Nou p ap rete non. Ou pral avè m lakay mwen. Ok? Ou pral lakay mwen. Epi m pral mete sou ou pou m voye w nan misyon. Men an ki, m pa konprann nan ki fason ou pral met sou mwen an non. Pa okipe w, pa okipe w. Ou p ap gen anyen. Ou ta renmen tankou mwen? Non, m pa vle. Ou pa ta renmen tankou mwen? M poko fin konprann non. M pa konn kiyès ou ye non. Se sèlman m wè w chita bò kote m nan. M pa wè lè ou parèt. M pa konnen menm. M vrèman. W ap gentan konprann. N ale, n ale. Kanpe. Nan machin nou prale wi. Nan machin? Wi. Bon, men kot machin nan? E vre? Ah bon. fè sa pou yo. Travèse sa twa fwa, pitit gason m. Lè m ale, n ap fè sa pou yo. N ap fè sa pou yo. Lè m ale, n ap fè sa pou yo. N ap fè sa pou yo. Lè m ale, n ap fè sa pou yo. Ay! N ap fè sa pou yo. Ale, n ap fè sa pou yo. N ap fè sa pou yo. N ap fè sa pou yo. Woy, gason m! Wi. Ay! Ou nan men Sentaniz wi la. Sentaniz. Fout ti mouchwa la, pase pitit gason an danje. M pa ka livre pitit gason m konsa, depi l vin la se dèyè lavi l ye. M pa ka lage l nenpòt ki jan. N ap fè sa pou yo. Lè m ale, piga yo lonmen non m, m ap fè sa pou yo. N ap fè sa pou yo. Lè m ale, piga yo lonmen non m, n ap fè sa pou yo. N ap fè sa pou yo. Nou rive? Genlè w fatige? Ay. Ou pran machin nan gwo twòp? M sezi. M pa kab di anyen ankò, m vrèman sezi. E vre? Piga m pa dòmi aswè a. Kòman w fè pa dòmi an? M pè. E vre, se kote sa w pè a? Met fanm sou ou tande. Ou pou nèg k ap pèsekite w tout kote w pase, epi w pa ka met fanm sou ou? Oh oh, kisa k genyen la? Èske w prè? Nou pa gen tan a pèdi, oke, paske lanati an danje. Èske m prè pou kisa ankò? Gon lòt bagay ankò? A pa bezwen w bezwen fòs pou al atake jennonm nan k ap ba w pwoblèm nan? Tankou w pral pran fòs la k pral mennen m pèsekisyon. Non, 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 non. Pèsekisyon non. M la pou ou. Lè fini pou fanmi m pa konnen, kòmsi an sekrè mwen menm avè w. Kisa l ye la? E pa anyen, tou senpleman, se ou mete w krent mesye an depi l ap pale rii, tou senpleman m ap danble w, m ap mete fanm sou ou. Èske kounye a m pa pral dyab pou m manje fanmi m tou? Dyab, sa k rele dyab la? Mwen m pa vle pou m dyab pou m pral vole sou do kay moun non. Ou wè m dyab? Bon, jan m wè fè lè a. Bon. M byen oke. Ebyen, ou pa vle m mèt ale? M mèt ale. M ale wi, m pa gen tan pou m rete non, m pa gen tan pèdi non. Bon, nou konnen pase, e kounye a, e kòman m ap fè pou m etire l? Lè m bezwen etire l. Pa enkyete w ti cheri. Konbyen kòb m met atè? Bay tout sa w gen nan kont nèt. Tout sa m gen nèt? Nèt. Nèt, nèt, nèt? Wi. Sa vle di m pa bezwen kite anyen nan pòch an menm? Non, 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 non. Bay tout sa nan kont nèt. Ebyen, ok. N ap fè sa pou yo. Nou di m mete tout atè? Tout nèt, tout nèt, tout nèt. M mèt leve? Non, talè, talè. M ap fè sa pou yo, lè n ale, piga yo lonmen non m nan pa pou yo. Men pitit gason m. Wi. M ap fè sa pou yo. Nou ka kòmanse siye figi m avè l. Piga yo lonmen non m ap fè sa pou yo. Ay fout, pitit gason m. Hey! Hey! Gason m. Wi. 50 50 wi. Ou di m mete nan pòch. Epi gason m. Ay ti mari. E mwen pa ban m yon bagay tou pou m pou m peye machin. Non monchè, non monchè, sou wè la kòb la maji ap gate wi. Gason m. Maji ap gate frè. Bon menm tenis wa sou ka bay menm pou bay li an. Mete l la pou w beni pou mwen. Non. M pa ka ala pye. Gen mouchwa nan men w wi, ti gason. Wi, m sispèk sa wi. M sispèk sa. Travay granmoun. Wi. Ebyen, kounye a li. M pral demake. M fin avè w wi, pitit gason. M fin avè w. Travay ou fini. Bon. Kounye a la, m prale san gad dèyè. San gade dèyè? San gad dèyè. Depi w gade dèyè, pran yon rad. Non, m p ap gade dèyè. Ou di m nenpòt kote m rive, depi m santi m an danje, m mèt rale siye figi m osinon taye atè, e taye frèt avè mouchwa, epi, ok. Men ou pa pral goumen a moun an se? Non, m p ap goumen non. M p ap goumen. Ebyen, ok. Pitit gason. Ret trankil se remèt kò. Ale san gad dèyè. Wi. San gad dèyè. Nathan, wi. M vrèman pè wi madanm paske bagay sa m pap ka asèpte pou n fè la nou de nou prefere ke m gon gran frè m prefere ke m al di gran frè m nan sa avan. Ok, ou pral di gran frè w la sa? Lè mesye a te kidnape w, li te pran valiz ou an, li te rale zam sou ou an, sa frè w la te fè pou ou? Men madanm, ban m di w, m ka konprann, m ka konprann. Si pou m te mouri jou a, m t ap mouri pou kont mwen. Men pandan w pral ban m pwen sa, èske m pa pral yon dyab pou m ap moute sou do kay moun? Lè mesye a te jwenn ansanm avè w, ou te kouri, ou te tonbe, si pye w te kase, ou te mouri, konbyen moun ki t ap mouri? Lè l te jwenn ansanm avè w, li t ap mete men l nan sens, li te rale zam, li te pran w pou konbyen moun ki t ap mouri? Hein? Met fanm sou ou tande! Met fanm sou ou tande! Hein! Sa k te gentan gen la a? Kot sa ou pa ka fè? On vye ti bagay tou minim konsa? Ou pito kite pou moun ap ranse ansanm avè w tout jounen? Men madanm, on kesyon m ap poze w. Èske pandan w ap ka etire l sou mwen? Lè m vle etire l la, èske w ap ka etire l? Pa gen pwoblèm. W ap etire l? Pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap eseye pran chans lan men. Ok. Ok, ou prè? Èske w prè? Wi. La nature! La nature! Mwen vin kote w! Men demwazèl sa m pote ba ou.